Kòman w kapab fè yon foto ke w genyen pou fè dèyè a flou sou yon pwogram yo rele PicsArt. Donk, ou soti la, soti la, pou rive la. Ok, touswit. Premyèman, w ap ale, si w pa gen pwogram nan deja, w ap ale sou Play Store. W ap ale sou Play Store, w ap telechaje l. Rele PicsArt. Men ni. Ok. Ou ka telechaje l. Mwen menm, piske mwen gen l deja, mwen pa bezwen telechaje l ankò. Ok. Donk, n ap prale dirèkteman nan foto ke nou bezwen an. Nou prale dirèkteman nan foto ke nou bezwen an. Sa se foto ke nou pral fè fon an flou. Nou pral fè tout dèyè a flou nèt. N ale, nou pran l. Nou voye l dirèkteman sou PicsArt. La PicsArt ouvè. La, foto a anndan PicsArt, anndan pwogram nan. La se tout zouti nou gen pou nou travay yo. Donk, sa, tout sa yo pa enterese nou, n ap gentan wè yo nan leson k ap vin aprè yo. Donk, sa k enterese nou, se ti sizo a, sa k make dekoupe a. N ap al ladan l, nou fè dekoupe. Anba la, nou wè gen 2 bagay. Gen youn ki fòtadi se yon moun, gen youn ki fòtadi se yon moun ki pa fin moun. Donk, n ap prale dirèkteman nan sa nou wè ki gen fòm moun nan. Fòm moun nan, sa l vle di, se antoure tout sa ki gen ki gen rapò avè moun nan foto a. Donk, ok, li antoure foto a. Men, si n ap byen gade, n ap wè agoch, gen kèk kote ki pa achire. Nou prale, n ap retire l sou sa. Nou prale sou bwòch la, n ap seleksyone l epi nou pase men nou sou li tou dousman. Nou pase men nou tou dousman. Tout kote nou wè ki pa fin pentire yo, nou bay pou agrandi, ou met 2 dwèt ou, epi pou agrandi, pou agrandi, pou agrandi avèk 2 dwèt. Nou agrandi epi nou achure tout kote ki pa gen yo. Swiv byen paske li trè, trè, trè fasil pou l fèt. Men fò ke ou mete w sou sa. Ok. La nou fini. La nou wè ke gen ki pa t dwe gen la. Nou pran efas la. Nou pran gòm nan epi nou efase yo. Ok. Nan sa wè fò ta di se yon zye ki gen yon trè pase sou li a. Se di n ap di pou yo ba nou wè sa nou fè a. Ok, nou vin gen foto a konsa. N ale anlè a, kote ki make anrejistre a. Nou klike sou anrejistre. Lè ke nou klike sou anrejistre, nou wè dèyè a pa gen fon. Nou wè dèyè a pa gen fon. Premye sa m konseye nou fè lè n ap fè l, fè embellir. Epi fè auto pou bay foto a yon ti vibe. Pou fè l vin Pou fè l vin pi bèl toujou. La, nou ka diminye, nou ka monte, ou ka ogmante, ou ka diminye selon ou menm. Mwen menm m mete l nan 34. Epi w al anlè a, ou klike sou sa. Ok. Donk, kounye a, nou prale, sa ki enterese nou ankò la, se sa k make ajiste. Ajiste a, se mete fon. Mete fon dèyè moun. Donk, nou met fon an. La, n ap wè yo ba nou koulè. Ba nou koulè, nou ka mete diferan koulè ke nou vle. Piske se fon an n ap chanje, nou pa nan koulè ankò. Donk, nou pral anba a, se kote nou wè k make imaj. N ap wè gen koulè, gen fon, gen imaj. N ap prale nan imaj. N ap prale nan imaj ki gen ti plis devan an la. N ap klike sou li, n ap al nan Free to Edit la, epi n ap chache foto a. Foto a, nou te genyen l nan galri. Nou te genyen l nan galri, li te twouve l la. Nou pran l. La, nou pa wè sa nou sot fè a, travay nou fè a. Men se senpleman kenbe bouton ki make flou anba, epi moute l. Pi rapidman, li flou. Epi ou fè ok. Ou peze anlè a ankò, nan flèch la. Epi. fè galri. Mèsi, se te Dave S Prophète, ti leson sou telefòn.